pou ane 2025 sa la, ogmantasyon nan zafè timoun laj de 14 an, 15 an, 16 an ki ap tonbe ansent an Repiblik Dominikèn anvan lè yo. Yo deklare yo anrejistre yon total de 11 961 timoun ki ansent anvan lè yo pou ane 2025 sa la. Se yon fenomèn ki reste kòm yon defi an tèm de devlòpman e ekonomi. E pami moun sa yo ki ansent lan, pami timoun piti sa yo, gen apeprè de 77,07 pousan se dominikèn, tandiske ti medam ayisyèn yo vini an dezyèm pozisyon avèk 22,78 pousan ki moute yon total de 2463 timoun ayisyèn ebyen ansent pou ane 2025 sa la san ke yo poko menm te nan laj pou yo te kapab ebyen fè pitit. Yo anrejistre 4178 ka pandan twazyèm trimès nan ane 2025 sa la, se yon rediksyon de 12,14 pousan pa rapò o 4746 gwosès ki te sinyale an 2024, medam e mesye. Plizyè pwovens anrejistre yon nonb elve nan zafè timoun ki ansent anvan lè yo. Yo pale de Monte Cristi, 25,1 pousan, tandiske lokalite pli elve pa rapò o total gwosès anrejistre sou lye teritwa se Babelde swivi avèk 22,56 pousan, Elias Piña avèk 24,55 pousan, Pedernales avèk 24,32 pousan, Dajabón avèk 23,93 pousan, Santiago Rodríguez swivi avèk yon pousantaj de 23,56 pousan, Maria Trinidad Sánchez avèk 23,13 pousan, Duarte avèk 22,77 pousan, Hato Mayor avèk 22,77 pousan. De mèm, 11 352, e antre parantèz, 94,91 pousan adolesan tonbe ansent an 2025 sa la. Yo sinyale moun sa yo se laj de 15 an a 19 an e genyen 609, antre parantèz, ki moute apeprè de 5,09 pousan gwosès ki fèt che adolesant laj de, ou di mwens, mwen de 15 an. Tande byen, 609 timoun mwen de 15 an, 13, 14 an, gwòs an Repiblik Dominikèn pou ane 2025 sa la. Bagay la konplike lasosyete. Nou te manke m anpil e se akoz mank de tan ki koz nou pa t tande m.